Bonjou, bonswa, kòman nou ye? M espere nou anfòm. Jodi a mwen vin pale sou yon sijè ke mwen te tonbe sou li, m kwè sou Facebook, kote ke yo t ap pale de dlo e ke li nesesè pou nou bwè yon galon dlo pa jou. Wi se vre. Men pa kont, sa ke yo pa t di nan videyo sa, se li menm mwen pote. Paske se pa sèlman nan videyo nou tande sa, yo toujou ap di nou bwè dlo, bwè dlo, bwè dlo. E dlo se lavi. Ou pa ka fè twòp tan san w pa bwè dlo. Men gen danje tou nan bwè twòp dlo. E se sa m pote pou nou. Donk, èske se yon pwoblèm pou nou bwè yon galon dlo pa jou? Èske se yon bon mouvman? Èske l pa danjere? M pral detaye l pou nou. Toudabò, nou pral pale de benefis ki genyen lè w bwè dlo. Lè w bwè dlo, bwè ase dlo, ou ka santi kò w plis idrate. Ou pral santi ke bouch ou ansanm avèk po w mwens sèch. Pafwa tou, lè w bwè anpil dlo, oubyen w bwè ase dlo, sa ede avèk tèt fè mal sitou si tèt fè mal la sòti nan dezidratasyon. Lè w bwè ase dlo tou, li ede avèk konstipasyon, nan sans li ede l, li pèmèt ke konstipasyon an diminye. E lòt benefis ki genyen, se ke lè w pipi, Kòmsi lè w bwè ase dlo, li pèmèt ou pipi pi byen. E lè w pipi byen, ki sa k pase? Kò a elimine dechè ke li pa bezwen ankò atravè pipi a. Sa yo se benefis nou ka jwenn nan bwè ase dlo. Men atansyon, yon galon dlo se 3,7 lit ke li ye. Kidonk, li pa nesesè pou tout moun bwè yon galon dlo pa jou. Li ka nesesè pou sèten, men pou lòt, li pa nesesè ditou. Si w bwè twòp dlo, e sitou si w bwè l twò vit, li ka bay vant gonfle, li ka fè w pipi twòp, e pipi twòp la, pi devan m pral di kisa l bay, li ka ba w yon ti sansasyon kè plen, li ka bay tèt vire, li menm ka fè w santi kòmsi yon sansasyon feblès si w bwè twòp dlo e sesi twò vit an menm tan. Epi nan ka ki pi grav la, li ka bese sèl nan san an, sa ki rele entoksikasyon a dlo. Donk, m te pale de pipi twòp lan, donk kibò sèl la pase, se atravè pipi an. Kounye a la, w ap pede bwè dlo, bwè dlo, bwè dlo, bwè dlo san kontwòl, paske yo di fòk ou bwè yon galon dlo pa jou, pandan ke kò pa w pa gen bezwen l, ou kab koz ke ou viv sa yo rele entoksikasyon a dlo. Sa ki pi enpòtan, se pa sèlman bwè dlo a. Wi, se vre, nou bezwen dlo a. Men sa ki pi enpòtan, se pa fòse tèt ou bwè yon galon si toutfwa kò w pa bezwen l. Pa bliye, nou tout se moun, men nou tout pa menm. Nou tout, kò nou tout pa gen menm nesesite. Kò nou tout pa gen menm bezwen. Nan ki ka yon moun ka sitou bezwen bwè dlo jan yo mande l la vrèman? M ap bay kèk egzanp. Pa egzanp, si toutfwa l fè cho anpil, efektivman kò a ka mande bwè dlo anpil. Si w se yon moun ki ap fè egzèsis anpil, ou bezwen dlo. Si w swe, e se si ke lè w ap fè egzèsis w ap swe, kidonk w ap pèdi dlo, fòk ou ranplase l pa dlo. Pwa kò w tou konn mande pou bwè ase dlo. Gen maladi ke w konn soufri ki mande pou bwè dlo. Gwosès oswa w ap bay tete tou, sa mande pou bwè ase dlo. Pi bon bagay la se pa bwè, alò, pi bon bagay la se bwè dlo selon swaf ou. Pa bwè paske w tande fòk ou bwè yon galon dlo pa jou. Ou bwè selon swaf ou, answit ou gade koulè pipi w, pa fòse bwè dlo depase limit kò w. Amwen ke jan m te di l deja, ou soufri yon maladi kèlkonk, w ap fè egzèsis elatriye, wi. Men apa de sa, jis bwè dlo selon swaf ou, selon jan w wè pipi w, paske koulè pipi w di anpil bagay sou sante w. Kidonk, yon galon dlo pa jou pa otomatikman pi bon chwa a pou tout moun, selon moun nan. Twòp dlo ka menm kreye pwoblèm jan m te di l la. Kò w bezwen balans e non egzajerasyon.